Il y a beaucoup de difficultés sou chemen sa a. Beaucoup d'épreuves, beaucoup calamité, beaucoup l'affliction. Et notre Seigneur Jésus-Christ, li te fè deklarasyon avèk lè disip. Li di yo konsa, Vous aurez des tribulations dans le monde. Li di, mais prenez courage, moi, je vaincu le monde. Li di n ap resevwa anpil pèsekisyon, anpil tribilasyon nan mond sa a. Men l di nou, donk pa pè. Li menm, li gentan genyen, li gentan genyen batay la. Sètadi Kris genyen batay sa a pou nou alakwa. Jodi a, se sa k kapab pèmèt mwen avè w nou kapab mache. E dan lesperans, se paske Kris te gentan genyen batay la pou nou alakwa. Sa k fè l te di nou pran kouraj, paske li menm li genyen batay la. Sètadi, depi l genyen batay la, nou menm ositou nou genyen batay la. Sètadi, menm jan l te mache kòm yon triyonf, menm jan l te mache kòm yon venkè, e lòske l te sou latè, ebyen nan mitan bann mechan sa yo, ebyen nou menm tou, nou bezwen swiv menm tras la. Malgre nou konnen, donk se yon bagay, jisteman, ki pa fasil. Pou n swiv tras la, jan sa dwe fèt la, nou konnen l pa fasil. Men pa bliye ke Jezi Kris pa t di nou vin nan chemen levanjil la, donk se manje, se vin bwè, se vin danse, se vin pran plezi. Se pa sa l te di nou. Men l di nou, n ap resevwa anpil tribilasyon anndan mond sa a, nan mond sa a ke n ap viv la. Men yon sèl bagay li di nou, donk nou mèt pran kouraj nou, paske li menm li gentan genyen batay la. Ebyen nou, otrefwa nou te fè lekti sa nan Matye chapitre 5, e nou ta rive li pou ou le vèsè 10, 11, 12, yon fason pou ke nou te kapab pale un peu de la persécution. Donk pèsekisyon, E anndan menm sijè sa a ke nou ladann nan, ki se le commandement nouveau de Christ, e nou te wè anndan kòmandman nouvo de Kris la, sètadi lòske nou pran, nou te fin wè, premyèman nou te fin wè anndan sa yo rele l'amour de l'argent, ki se yon lènmi, Nou wè anndan n toujou gen sa yo rele, donk la gloire personnelle de l'homme ki se yon lòt lènmi, e ladan n toujou nou jwenn, donk la persécution ki se yon lòt lènmi ankò. Donk sètadi tout eleman sa yo, yo sou wout la pou fè kisa? Pou anpeche nou kapab pratike, donk sa yo rele renmen an. Sètadi nenpòt moun ki anba pèsekisyon, Li gen fasilite pou ke renmen nan li a diminye. Poutèt kisa? Paske sa, lòske ou anba pèsekisyon, sa pa yon ti bagay, sa pa yon ti batay ke li ye, sa pa yon ti bagay piti li ye. Donk pa bliye ke pèsekisyon yo lè yo vini, m te di sa otrefwa, se pa tout lè fwa ou ou anba pèsekisyon, donk pou konprann ke pèsekisyon sa a, donk, e ou oblije soufri l pou non Kris la. Sètadi, gen bagay menm ke w ladan l, se chèche w chèche l, gen bagay tou w ladan l, se pa paske w chèche l ki fè w ladan l. Paske tout moun ki la a, e m kwè pa gen moun la k t ap renmen al chache malè pou tèt li. Pa gen moun la k t ap renmen pou ke moun fè l mal. Sètadi tout moun ki la a nan yo menm, yo ta byen renmen viv yon vi ki bon pou yo, yon vi alèz, yon vi ere. Sètadi yon vi trankil. Chak moun ki la a pa t ap janm renmen wè, donk pou l al mache, pou l al mache e al chèche moun kont, jisteman pou l arive tonbe nan pwoblèm. Pèsonn pa ta renmen fè sa la a. Men, nou wè gen yon, anndan pèsekisyon, nou wè gen yon nivo ladan l, sètadi gen yon dimansyon ladan l, dimansyon sa a menm. Donk, lòske w, rezon k fè ou anba l, se pa paske m di w al chèche l, men se paske sa a menm, ou destine pou sa a menm. Sa a se yon pwofesi ke Kris menm te bay sou tèt nou menm eli yo. Ebyen, se kisa li ye? A la minit nou dakò pou n fè sa ki byen, a la minit nou dakò pou n fè sa ke pawòl la mande nou, ebyen, n ap resevwa kisa? N ap resevwa pèsekisyon. Poutèt kisa ke n ap resevwa pèsekisyon? Se paske sa nou pral fè a la, donk gen moun li p ap nan avantaj li. E kounye a, piske l p ap nan avantaj li, ebyen, li pral pèsekite w pou sa. Pa egzanp, yon moun ki pran plezi li nan fè demagoji, yon moun ki pran plezi li nan fè lenjistis, yon moun ki pran plezi li nan fè sa k mal. Sètadi, sa k mal la, m te kapab di sa, se yon pwofesyon li ye pou li. Sètadi, se lavi, se lavi li ye. Yon nèg ki mennen yon vi, yon vi volè. Sètadi, nèg sa a li menm, se vi sa, se li li mennen pou l gen lajan. Se li li mennen pou l manje. Sètadi, pou l manje, l oblije pran zam li, li met nan senti li, li pran lari. Men lè w ta eseye jwenn moun sa pou w ap di l ke, monchè, sa l ap fè a la a, li pa yon bon bagay, ebyen, l kapab rale zam nan pou l tire w. Poutèt kisa? Paske la ou menase l. Poutèt kisa ou menase l la kounye la a? Ou ale pou fè kisa? Pou w etire manje l nan men l. Ebyen, yon moun konsa p ap kapab zanmi w. Poutèt kisa l p ap ka zanmi w? Se paske la a, ou vini pou fè kisa? Pou w kapab defann li nan chemen l. Ebyen, l gen chans kounye a la pou fè kisa? Pou l pèsekite w. Donk, levanjil, jan ke nou t ap di sa, nou te di sa otrefwa, nou di soufrans lan, li kapab vini de la pa de ou menm menm, konsa tou soufrans lan kapab vini de la pa de Dye. Lè m di de la pa de Dye a, sètadi pa rapò, kèlkeswa moun ki an Kris, k ap fè sa ki byen, ebyen, yo dwe pèsekite w menm, yo dwe leve dèyè w menm, poutèt kisa? Paske a chak fwa ke yo leve dèyè w, a chak fwa yo vin pou ke yo kapab fè w yon bagay, yon bagay ki mal, ebyen, pa bliye tou, se menm Bondye a tou yo vin pou fè kisa? Pou fè mal la. Sètadi, menm jan yo pa t vle wè Bondye, ou menm pa met nan tèt ou tou. Donk, y ap vle wè w. Kisa Bondye a ye? Bondye a la pou fè bon bagay. Enben, tout moun k ap suiv Bondye yo, Bondye a, yo la tou pou fè kisa? Pou fè bon bagay. Men, alaminit ou pral fè bon bagay, sètadi ou pral etire lemonn nan sa ke l ye a. Pa bliye ke lemonn, tout sa ke lemonn li menm l ap fè, se bagay an kachèt ke l fè. Tout sa ke lemonn ap fè, li pa fè bagay, donk, pou moun kapab wè. Tout sa lemonn fè, donk, se bagay ki bay kè tounen. Men, alaminit ou admèt, donk, pou fè sa ke lalwa li menm li mande pou ou kapab viv dan la jistis, dan la sentete, ebyen, ou mèt kwè, la a, ou pral pèsekite. Lapot Pyè, nou te wè nan 1 Pyè chapit 4 la, li pale konsènan de pèsekisyon, sètadi a plizyè nivo. Nou te wè premye nivo a, kisa l di? Li di, frè m yo, frè m yo, an nou gade chapit la, an nou gade chapit la, 1 Pyè chapit 4, gade chapit la pou ke nou kapab wè sa ke n ap di a. Sètadi, dèfwa, si w santi w anba pèsekisyon, ou dwe analize pou wè, èske se akoz le non di Senyè ki fè m anba pèsekisyon an? Ou konprann? Èske se akoz le non di Senyè ki fè m anba pèsekisyon an? Men èske se pa bagay mal? Prèv sa yo ap tonbe sou nou tankou yon gwo dife. Nou pa bezwen konprann sa se yon bagay ekstraòdinè k ap rive nou la a. Okontrè, fè kè n kontan, paske, menm jan nou patisipe nan soufrans Kris yo, konsa tou, n a kontan nèt ale lè gwo pouvwa Kris la va parèt. Si yo joure nou paske n ap suiv Kris la, konsidere sa tankou yon benediksyon. Paske, Lespri ki gen gwo pouvwa a, Lespri Bondye a nan nou. Mwen swete pou pèsonn nan nou pa gen pou li soufri paske li te touye moun, osinon paske li te fè sa ki mal, osinon paske li foure bouch li nan zafè ki pa gade li. Men, si yon moun ap soufri paske se kretyen li ye, li pa bezwen wont pou sa. Okontrè, se pou li fè louwanj Bondye dèske li pote non Kris la. Ou tande sè Dienou? Ou tande sè Dienou? Si w gen pou soufri, ou pa dwe soufri dèske se bagay mal ke w fè. Ou pa dwe soufri se moun ke w tiye. Ou pa dwe soufri dèske se nan bagay moun ou ta antre bouch ou. Men ou dwe soufri paske ou pote non Kris la. Kisa l di? Li si yo joure nou, akoz kisa? Akoz non Kris la, se pou nou konsidere sa tankou yon benediksyon. Sètadi ou wè anndan Kris la, sèvi Kris la menm. Sa di tout bagay lanvè yo, tout bagay ou wè ou pran difisil kòmsi. Kòm chaj. Ou pran kòm chaj, tout bagay ou wè ou pran ou imilye, poutan se ou menm ki gen enpòtans. Ou wè sa, si yo joure w dèske se kretyen ou ye, kisa ou dwe fè? Ou dwe fè kè w kontan. Ou dwe konsidere sa tankou kisa? Tankou yon benediksyon. Sètadi ou pa gen dwa wont. Ou pa gen dwa wont. Sètadi yon moun k ap sèvi Kris, lè yo joure w dèske w se kretyen menm, ou pa gen dwa wont. Bouch ou pa gen dwa antre nan fouwo. Donk se pou bouch ou kapab fè kisa? Kapab pibliye, donk, lwanj Bondye. Men pou sa fèt, fò w fè kisa? Fòk ou kapab gen dimansyon, donk, lakay Bondye. Kounye a, si w pa gen dimansyon lakay Bondye, lè moman pèsekisyon an rive, ou konn sa k pase kounye la? Ou p ap kapab, donk, ale vè lavan. P ap gen fòm pou w kontinye. Wè sa? P ap gen fòm pou w kontinye. Poutèt kisa? Se paske, donk, pèsekisyon an se yon bagay doulere li ye menm. Pèsekisyon an se pa yon bagay ki fasil. Pandansetan, mwen, m gen dwa pale avè w la, epi tout sa m di w la, ou di amèn. Sa k ap di yo la, ou wè, ou wè se yon bagay, ou wè se yon bagay, se menm jan tankou lè w ap bwè dlo, ou wè l, ou wè l vrèman desann nan gòj ou, san fòse. Donk, se konsa w kapab konprann li. Men, ki lè w konnen l amè? Se lè w rive kisa? Nan faz la, nan pratik la. Se lè sa a. Sètadi, chak moun ki chita la aprèmidi a, kisa w bezwen kontwole? Donk, lòske pèsekisyon vini sou wout ou, li pa vini pou fè kisa? Pou l detwi w. Ou konprann? Lè vrè pèsekisyon an vin sou wout ou, li pa vin fè kisa? Li pa vin pou l detwi w, nou antanke kretyen. Men li vin pou l fè kisa? Pou l kapab konstwi lavi nou. Li vin fè kisa? Li vin pou l fòme nou. Li vin pou l fè kisa? Li vini pou l kapab enstwi nou. Se sa li vin pou l fè, wi. Li vini pou l fè kisa? Pou l kapab ban nou sa yo rele, donk, matirite. Ou konprann? Se sa l vini, pou kapab epwouve lafwa nou. Jisteman, pou l kapab, pou nou kapab montre, kapab montre lemonn, moun ke nou ye a menm. Paske gen yon etap ou tonbe anndan pèsekisyon an, li gen yon dimansyon ou tonbe ladann, sa li vrèman grav. Men, se tann y ap tann ou, gen moun se tann n ap tann kilè ou pral fè ti figi devan n, se tann n ap tann kounye la, kilè ou pral, ou konprann, kilè ou pral kote, kilè ou pral frape pòt li, ou konprann, se tann n ap tann kounye la, kilè ou pral kote l pou fè kisa, donk pou l kapab fè w malonèt, pou l kapab ri, ou konprann, pou l kapab ri nan dosye w. Men, lè, dèfwa, lè yo vini, nou antanke kretyen, lè yo vini sou wout nou, olye kounye a la n al fè ti figi, olye kounye a la n al frape pòt yo, ebyen, se Bondye nou bay glwa. Se remèsye n remèsye Bondye. Menm jan Jòb anba pèsekisyon an, Jòb rive yon kote, men, Jòb di, men pou ki rezon kounye a la mwen menm m oblije m ap bay tèt mwen pwoblèm? En madanm, men pou ki rezon w oblije ap modi non Bondye a? Poukisa lè Bondye a voye benediksyon sou nou, nou kontan? Pa vre? Lè bagay yo bèl nan men nou, nou fè kisa? Nou kontan. Ou konprann? Men poukisa tou, lè Bondye voye kisa? Malè sou nou, donk nou fache. Poukisa ou mande pou nou fè kisa pou nou kapab modi non Bondye a? Nou pa ka modi non Bondye a. Ou konprann? Mari a, madanm nan k bò kote w la, lè bagay yo gate nan men l, lè bagay yo gate nan men l, se pou di, non, madanm, mwen pa ka modi non Bondye sa a. Madanm, m pa ka, m pa ka, m pa ka nye Bondye a. Mesye, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, paske Bondye a, li se tout pou mwen. Se sa n chante wi. Jezi, se tout bagay, ki sa? Pou mwen. Ou konprann? Lapè, lajwa, lavi. Ya! Enben, kounye a, si Jezi Kris se li menm, se tout bagay li ye pou nou, enben, nou pa ka, nou pa ka bay tèt nou pwoblèm, ou konprann, nou pa ka fini avèk lavi a nan moman pèsekisyon yo. Sètadi, nan moman pèsekisyon yo, Bondye ap tann ki sa? L ap tann glwa nan men nou. Jòb di, Bondye bay, Bondye pran. Ou konprann? Ke non Bondye kapab beni. Donk, se atitid sa a pou n gen, menm si l pa fasil, men depi ke n ap swiv Kris la, To ou ta Bondye ap kapab fè nou rete fèm anba jan de menas sa yo. Ou konprann? Bondye bay, Bondye pran, ki sa k pase? Se pou non Bondye a kapab beni. Jodi a, n ap viv sou latè. Ou konprann? Gen anpil moun ki vle pou yo kapab ere sou latè. Men mwen di w, ou p ap kapab, ou p ap kapab viv ere, ki sa, sou latè. Paske w gen sa, ou gen twòp lènmi, ou konprann, k ap atake w. Ou gen twòp lènmi, ou konprann, k ap tire wòch kontre ou menm. Ou gen twòp lènmi, ou konprann, k ap tann barikad pou ou. Ou gen twòp lènmi, sètadi kretyen an menm, kretyen an menm, li pa kapab viv yon vi, ou konprann, yon vi ere, yon vi trankilite. Donk, fizikman sou tè sa a. Donk, d'une manière spirituelle, donk lespri ou, ki sa, lespri a dwe toujou byen dispoze, men kò a, kò a se li menm k ap sibi tout atak yo, ou konprann, kò a se li menm k ap sibi tout kou yo, ou konprann, tout vye menas yo, kò a se li menm k ap sibi yo. E sa k fè ou pral wè. Donk, lapot Pòl di avèk Timote, li di tout moun ki vle viv dwat nan Bondye, l ap pèsekite. Poutèt ki sa, sa se yon prensip menm ke l ye. Sètadi, si jodi a, nou dakò, nou dakò pou nou viv nenpòt jan sa ye, enben n ap mennen yon vi ere sou latè. Sètadi, nou p ap nan bagay moun, ou konprann? N ap mennen yon vi ere, yon bon vi sou latè, ou konprann? N ap fè kòb, bagay sa yo, vwayaje, fè sesi, sela ba, n ap viv ere. Men, nenpòt moun ki pran desizyon tout bon an vre pou fè kisa? Pou sèvi Bondye a, ebyen, mwen m di w depi lè sa a tou, lavi w kisa? Lavi w menase, w se yon kat make. Sètadi kèlkeswa kote w rive menm, kisa k pase w? Se yon pwoblèm menm, se yon pwoblèm. Poutèt kisa? Paske ou pa nan menm liy ansanm avèk tout moun. Donk se konsa sa ye. Donk se prensip sa a menm ki etabli anndan levanjil la. Ou konprann? Sètadi tout vrè kretyen otantik yo, yo te pase anba gwo flam. Tout vrè kretyen otantik yo, ou konprann, yo te pase anba gwo fleo, anba gwo tribilasyon ke yo te pase poutèt kisa? Pou le non di Senyè, pou levanjil sa a yo di a, mwen menm avè w n ap pale de li menm nan. San nèg yo koule, yo met dife sou yo, yo siye yo, ou konprann, yo chire yo, ou konprann, yo ofri nèg sa yo. Ou konprann? Yo ofri nèg sa yo kòm ofrann, sakrifis. Ou konprann? Nou fè nèg sa yo monte lakwa, krisifye yo. Poutèt kisa? Pou levanjil sa a, jodi a. Se pa pou lòt anyen non, pou levanjil sa a, jodi a. Mwen menm, levanjil sa a, mwen menm avè w la, nou ladann nan. Donk, si yo menm, yo te pèsekite dèske yo t ap fè sa ki byen, dèske yo t ap pale pawòl la, dèske yo t ap bay li, enben, aplifòt rezon tou, ou menm se pou met nan tèt ou, jodi a, w ap pèsekite tou, si w vle fè kisa? Si w vle viv dwat. Donk, pèsekisyon an, donk, li, Bib la pa bay efektivman kòman l ap vin, nan ki dimansyon ke l ap vin, men sèlman, depi w sou chemen Kris la menm, w ap soufri pèsekisyon. Donk, gwo tèt chante li di, sa p ap dire, kisa, lontan, men yon lè l gen fè kisa? Yon lè l genyen pou l sispann. Sètadi, priyè nou sou latè, se pa priye mande Bondye pou Bondye pèmèt nou pa soufri, non. Lapot Pòl di avèk lè kretyen Tesalonik yo, li di yo konsa, nan 1 Tesalonisyen chapitre 3, li di yo, frè m yo, nou pa bezwen pè. Sètadi pou sa nou wè k ap rive nou la a. Pa bliye, lè m te nan mitan nou, mwen te ansenye nou sa. Mwen te ansenye nou sa. Mwen te di nou sa. Sètadi, davans, Bondye te gentan wè davans sa ke nou ta pral soufri. Li wè, li di, wè sa n ap soufri la a. Donk, sètadi, nou destine, nou destine avèk sa a menm. Sètadi, menm jan m te di deja, kèlkeswa moun ki ne sou latè, depi w gen lekò, ebyen, ou destine ki sa? A la soufrans. Sètadi, pandan w nan, pandan w la sou tè sa a, ou pa gen dwa pa soufri. W ap soufri menm. Ou wè, menm si w wè Kris, Kris moute alakwa, li pran soufrans nou yo pou nou, sètadi, sa k te dwe kondane nou yo, enben, Kris pran l. Sètadi, tout sa w wè, tout sa w ap soufri la a, donk sa, sa s on ti, sa s on ti rejè, ou konprann? Sa a, e sa k fè Pòl rive yon kote l ap pale avèk lè Korentyen, li di sa, sa la a, sa n ap soufri a la a, nou pa ka konpare sa kòm yon soufrans, non. Ou konprann? Nou pa ka konpare sa la a kòm kisa? Kòm yon soufrans. Non. Paske sa n ta dwe soufri a, sa n ta dwe soufri a, mizè n ta dwe pase a, alakwa pran l. Alakwa Kris pran l. Se pa pou lòt anyen non. Kris pran sa ki kote? Alakwa. Poutèt kisa ke l pran l? Jodi a nou menm pou nou fè kisa? Pou nou pa t soufri. Sètadi kèlkeswa sa ou te kapab wè kò sa a ap andire jodi a, donk nou pa ka konpare l kòm yon soufrans. Sètadi, lè m di nou kòm yon soufrans, sètadi nan fòm soufrans ke n te dwe soufri a, donk nou pa ka konpare sa a ansanm avèk li, mes chers amis. Sètadi, kote m ap di nou sa, donk chemen levanjil la menm, chemen levanjil la menm, li se yon chemen dife. Kèlkeswa moun ki ladan l, kèlkeswa moun ki ladan l menm, Gen kote w pa ka pa pase ladan l, gen kote w pa ka pa rive, sètadi gen kazye menm ou pa ka pa rive ladan l. Sètadi gen dimansyon menm ke w dwe genyen. Wi, gen dimansyon ke w dwe genyen ladan l. Ebyen, Kris fè mesye yo konnen, nan menm Matye chapitre 5 lan, nan vèsè 10 la, e a 11, 12 la, li di yo, li di yo la, li di yo, ere se ki yon pèsekite pou lajistis. Li di, car le royaume des cieux est à eux. Wi, benediksyon pou nou menm k ap fè sa Bondye mande, sètadi k ap viv dwat, ki dakò viv dwat, ki dakò viv dwat, ki dakò soufri. Paske nenpòt moun ki dakò viv dwat, se viv dans la souffrance. Bondye beni nou. Nenpòt moun ki dakò viv dwat, se dakò viv, kote m di, dans la souffrance. E nenpòt moun ou tande di w ki bezwen viv yon ere, non, dans la souffrance. Poutèt kisa? Paske la a, ou pa ka fè zewo tounen nèf. La a, ou pa ka bay manti. La a, ou pa ka fè mètdam. La a, ou pa ka fè koken. Non, sètadi la a, depi w dakò pou w viv dwat, se viv dans la souffrance. Paske pou w viv dwat menm, li mande w sa w dwe fè, li mande se soufri pou w soufri wi. Paske la a, gen kote w pa ka met men w, anben sa w pral fè? W ap soufri. Sètadi gen pawòl ou pa ka di, w ap soufri. Gen bagay ou pa ka fè kisa, ou pa ka manyen avèk kisa, avèk men w, sa w dwe fè kounye a la, w ap soufri. Gen bagay yo fè w pa ka revandike, sa w dwe fè, w ap soufri. Se kondisyon sa yo, a fò tande moun ap di w bagay, non, depi w tande, depi w wè viv dwat la menm, depi w wè viv dans la sainteté, ou wè kisa, ou wè soufrans. Pa gen rans nan sa. Viv dans la sainteté, dakò viv dans la sainteté, ou wè kisa? Ou wè soufrans. Wi, fò dakò. Paske kote, kote, kote nou la a, se levanjil sa l fè, levanjil kondane nou. Nenpòt moun ki vin nan levanjil, levanjil kondane nou. Levanjil kondane nou, sa l di nou, que votre parole soit oui ou non. Li sètadi ou kondane. Li di, li di, si w fin di wi, demen si Dye vle sa k pase w di non, li di sa a, li sòti ki kote? Sa a sòti nan dyab la. Ou konprann? Sa a sòti dan lachè. Wi, wi, non, non. Se sa k fè yon vrè kretyen, se yon moun ki dakò pou fè kisa, pou l soufri nan kisa? Nan kèlkeswa sikonstans. Sètadi, kote m ap di w sa la, gen bagay ki dwa rive w sou wout la, Lè yo rive w sou tè w bezwen yon dimansyon pou fè kisa, pou kapab kenbe, pou kapab kapte sa e konprann li. Amen. Pou pa di ke se moun k ap fè w. Non! Anndan levanjil pa gen moun k ap fè nou anyen. Pa gen moun k ap fè nou anyen. Sètadi, ou gen pou soufri menm. Dèfwa nou soufri pou sa. Koz dezobeyisans nou yo. Koz nou pa tande. Sètadi, Bondye pa gen rans avèk sa non. Depi Bondye te di non pa fè sa, sa w fè? Ou fè l, w ap fè sa. W ap soufri kanmenm. Men, lè soufrans lan fè sa vini, lè soufrans lan fè sa l vini, men kisa w bezwen? Ou bezwen gras! Amen. Ou konprann menm jan chante a di, e kòm, m bliye ki kantik ki di sa wi, Gras e glwa pou swiv pazapa avèk li, jwa e kisa? Jwa e viktwa, pè e bonè isiba, jiskobou! Je vais te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. La voix du Seigneur m'appelle, prends ta croix et viens suis-moi. Je réponds, Sauveur fidèle, me voici, me voici, je suis à toi, jusqu'au bout, je vais te suivre. Amen, wi. Dans les bons, les mauvais jours, À toi pour mourir et vivre. À toi Jésus. Pour les suivre pas à pas. Pour les suivre pas à pas. Avec lui, joie et victoire, paix et bonheur. Paix et bonheur ici-bas, jusqu'au bout. Amen. Je veux te suivre. Gloire à Dieu. Dans les bons, Amen. Les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. Wi. Sa vle di Bondye ba w gras pou fè kisa? Pou kapab swiv li, kisa? Pas a pas. Il dit avec lui, joie et victoire, paix et bonheur. Paix et bonheur. Se sa, se sa Kris fè menm. Sa di, anndan chemen de levanjil, li pa gen jwèt nan sa. E depi le jou Kris te rele w menm, ou antre sa, ou antre nan yon chan batay. E batay sa, li deklanche atravè mond lan. Sètadi, li pa konn manman, li pa konn papa, li pa konn pitit, li pa konn madanm, li pa konn mari, li pa konn sè, li pa konn frè. Ou konprann? Sètadi, se yon batay antre le syèl e latè. Antre limyè e tenèb. Antre lespri e lachè. Se sa batay la ye. Sa e batay sa a. E tout moun ki dwe, ki dakò viv pyezman, sètadi dwat, jan Bondye vle l la, kisa w fè? W ap pèsekite. Paske w pa ka fè defans ou. Sètadi, gon kote w rive, w pa ka fè kisa? W pa ka fè defans ou. Gen kote w rive, w pa ka fè defans ou. Sa w dwe fè? Ou dwe sensè, ou dwe dwat nan moman an. E pou Bondye, gen kote w rive, gen kaz w rive, apre w fin resevwa akizasyon sa a, ou konn sa k pase, e Bondye k pou mete w deyò la a. Paske dosye k sou do w la, sa k pase, li lou. E Bondye k pou mete w deyò anndan kazye sa a. E la, ou pa ka fè defans ou. Sa fè Jezi di avèk mesye yo, e atansyon, y ap trennen nou ki kote nan tribinal. Y ap di, y ap di, y ap fè fo akizasyon donk sou nou. Y ap di bagay ke nou, bagay nou pa fè, se sa y ap di. Men li di, atansyon, piga nou janm bat pou nou fè kisa pou nou fè, pou nou defann tèt nou. Li lè nou rive nan tribinal la, se pou nou kite Lespri Bondye a fè kisa? Pale pou nou. La jodi a, nou pa gen dwa, nou pa gen dwa defann tèt nou. Ou konprann? Nou pa gen dwa. Lè n ap vin defann tèt nou konsa, nou vin, dèfwa nou vin santi, ou konprann, nou vin fèb. Lè n ap plede defann tèt nou konsa, defann tèt nou konsa, lè sa, ou konprann, n ap favorize tèt nou, bagay, ou konprann? O, ou konprann, m pa t fè sa vre, m pa t fè sa vre. Sètadi n ap chache jistis nou. Menm jan ou wè kounye la a jodi a, yo gen, anndan legliz yo gen kisa? Gen avoka! Gen avoka fè kisa k ap plede koz, k ap plede koz pou moun. Men nou konnen, nou rekonèt nou gen kisa, nou gen yon sèl avoka, asavwa Jezi Kris. Se li menm k ap fè kisa, k ap plede pou nou. E gen dosye ou tonbe ladan, ou te mèt pran 1000 avoka, pa gen anyen ki kapab mete w deyò, paske tach sa a k tonbe sou ou a, li tache w. Men se sèlman Kris ki kapab retire tach sa a sou ou. Ou konprann? Lè lè a rive pou al nan prizon, ou prale. Kanmenm. Ou konprann? Ou prale. Men se Kris k ap fè kisa? Se Kris ki kapab libere w ki kote? Anndan prizon an. Men sa ou bezwen, ou bezwen fè kisa? Ou bezwen viv. Ou bezwen viv dwat. Sa di, kretyen an menm, li bezwen viv, li bezwen viv avèk espri l byen dispoze. Sètadi, konsyans ou dwe toujou klè. Wi, konsyans ou dwe kisa? Dwe toujou klè. Pou ki rezon? Se paske, donk gen bagay menm k ap vin sou wout la. Sa di, jodi a, si w ap soufri sè m, si w wè w anba yon menas, Si w wè lanmou Bondye a menase, premye bagay ke w bezwen fè, se poukisa menm m ap soufri? Èske m pa lakoz? Èske m pa lakoz? Èske m pa otè soufrans mwen an? Men èske se pou le non de Dye menm ki fè m oblije m ap soufri konsa? Hein? Èske se pou sa menm ki fè m oblije m ap soufri a menm? Paske pa gen anyen yon moun fè ki sa sou latè, ou p ap peye l. Ou wè nou menm, tout sa nou fè, nou pa gen yon lòt kote nou pral peye l. Tout sa nou fè ki mal, n ap fè ki sa? N ap peye l ki kote? Nan kò sa a. N ap peye l ki kote m di? Nan kò sa a. Sa, Bondye pa epanye pèsòn nan sans sa a. Ay, depi w fè mal la, sa k pase, w ap peye pou sa, w ap peye pou mal la. Ou fè dezobeyisans lan, w ap peye pou li. Bondye te di w non, atansyon, m gen w fè tèl bagay. Ebyen, ou pa tande. Ou fè l, w ap peye kisa? W ap peye pou li. Sa w fè kisa? W ap soufri pou li. Sètadi, ou p ap pèdi menm jan avèk mechan an, men gen privilèj ou p ap kapab jwi l. Se konsa Bondye fonksyone. Sètadi, anndan levanjil menm, se yon dife, jan ke m di l la. E depi w vin ladan l menm, ou pa gen dwa pa brile. E fò l brile w, fò dife a brile w, flanbe w pou l retire tout vye plim lemonn ki te sou ou. Sa di pou Bondye vin ba w kisa? Vin ba w yon lòt plim, yon plim ki swa. Ou konprann? Oubyen oparavan ou te sovaj, yo pa t ka pale avè w. Men levanjil mande, chak jou frè m se pou fè kisa? Ou konprann? Chak jou oblije y ap foubi w, y ap foubi w, foubi w, foubi w, pou fè kisa? Pou w vin yon lòt moun, yon lòt kalite moun. Sa di, n ap soufri, mes chers amis. Men, pèsekisyon yo, lè yo fè kisa, lè yo vini, se pou ke nou kapab toujou mete nou an branl. Se pou lespri nou kapab toujou dispoze. Li di, vèsè 11, li di, Vous serez heureux lorsqu'à cause de moi, on vous dira des injures, konprann, qu'on vous persécutera et qu'on dira de faussements contre vous toutes sortes de mal. Vèsè 12 li di, Réjouissez-vous et tressaillez de joie, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car on a ainsi persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Wi, se konsa. Se konsa Bib la di nou. Sètadi nou menm nou pa premye moun. Si w ap pèsekite yo, ou pa premye moun. Non, ou pa premye moun. Kris di se konsa yo te pèsekite tout kisa? Tout Mesi yo. Sa di, nan tan sa a, Kris t ap pale a, li t ap pale avèk lè disip. Sa di yo menm yo potko anba pèsekisyon an. Epi tout, e tan pa yo a, yo menm yo gentan pase avè l. Men jodi a nou nan peryòd pa nou an. M gen dwa di w, m p ap di w, m gen dwa pa di w lè pwofèt, m ap di w se menm jan, menm jan yo te pèsekite disip yo, ou konprann? M ka di w menm jan yo te pèsekite disip yo, paske disip yo se youn nan premye moun. Donk, aprè legliz la fin inogire sou latè, wayòm Kris la fin etabli. Men se youn nan premye moun ki pase anba flewo sa a anndan legliz la. Menm jan sa te ye pou le ministè d'Israël, lè pwofèt te soufri anpil. Men jodi a, men disip yo menm te pase anba flewo sa yo anndan legliz la. Donk, m pa konn ki kòman, ki fòm pèsekisyon menm ke w ap gen pou resevwa. Men yon sèl bagay mwen vle fè w konnen ke, se pou fè kisa? Se pou w kapab rete fèm. Wè sa? Se pou w kapab rete fèm. Se pou w kapab, donk, viv. Nan tout sajès ke Bondye ba ou. Pa gen rans nan sa. Tout sa Bondye di, se wi epi amèn. Tout sa Bondye di, pa genyen, ou pa dwa konteste. Ou pa dwa pale anpil. Bondye di sa, se obeyi pou fè kisa? Pou obeyi avèk. Menm yo te a chante lè n ap mache a Dye nan limyè pawòl li. Ki gen glwa, ki gran glwa li voye sou wout nou. Lè n ap fè volonte l, li rete kote nou. E a tout moun ki obeyi, ki obeyi, kwè. Nou gade yon lòt vèsè nan Women chapit 13. Women chapit 13. Tout sa k rive n sou wout la, se pou n pran kisa? Avèk jwa. Jwa, pa kite anyen, donk, twouble lapè nou. Se lapè sa a menm. Alò, Women 12, Women 12. Lapè sa a menm, se Kris menm ki bay li. 92, vèsè konbyen? An nou pran, ale vèsè 12. Pandan n ap tann fè kè nou kontan. Se pou nou gen anpil pasyans nan mitan soufrans nou yo. Tande byen wi, pandan n ap tann, n ap tann Mèt la vin mete fen nan misyon lemond lan, se pou n fè kisa? Ann ale non, se pou n fè kisa? Anpil pasyans. Se pou nou gen kisa? Se pou nou genyen anpil pasyans. Nan mitan soufrans nou. Nan mitan soufrans nou yo. Men sa yo di nou. Pa janm sispann lapriyè. Pou nou reyisi, nou dwe fè kisa? Nou pa dwe janm sispann lapriyè. Sètadi, ou wè, lè w anba pèsekisyon, ou wè ou p ap lapriyè. Sètadi, ou wè se anpil w ap pale. Depi w anba pèsekisyon epi se anpil w ap pale, ou p ap lapriyè, bon, ou san lè echwe. Paske lapriyè, se sa k pral kapab ba w fòs pou simonte eprèv la, sètadi pou pase pi wo ke li menm. Kounye a, depi w pa nan lapriyè, w nan pale anpil. Ann ale. Bay moun k ap viv pou Bondye yo konkou lè nou wè yo nan bezwen. Lè nou wè yo nan bezwen. Moun k ap viv pou Bondye, ba yo konkou lè nou wè yo nan nesesite. Resevwa moun ki vin lakay nou byen. Mande Bondye pou l beni moun k ap pèsekite nou. Mande Bondye pou fè kisa? Pou l beni moun k ap fè kisa? K ap pèsekite nou. K ap pèsekite nou. Mande benediksyon, pa mande madichon pou yo. Tande byen. Mande benediksyon fè kisa? Pa mande madichon. Sètadi lemond jiskaprezan, jiskaprezan lemond poko dan lapriyè. Sètadi mond pwotestantik la poko dan lapriyè. Se priyè vanjans. Ye priyè vanjans. Depi w dan lapriyè vanjans, ou pa nan batay. Ou pa nan batay. Bib la pa bay lòd pou legliz la fè priyè vanjans. Wi, ap fè priyè vanjans. Fè kè n kontan ak moun ki kontan. Wi. Kriye ak moun k ap kriye. Viv byen youn ak lòt. Se pou nou viv byen youn ak lòt. Pa kite lògèy monte tèt nou. Wi, se sa. Viv tankou moun ki san pretansyon. Pa kwè nou gen pi bon konprann pase sa. Se sa, wi. Si yon moun fè nou mal, pa chèche fè l mal tou. Tande byen, si yon moun fè w mal, ou tande sa Jenny? Si yon moun fè w mal, pa fè kisa? Pa chèche fè l mal tou. Sètadi, chemen levanjil la pa dous. Chemen levanjil la, nou di, li pa dous. Si yon moun fè w mal, ou menm pa kisa? Pa chache fè. E lè w pa chache, lè w tande l di w pa chache fè l mal la, sa avèk tout kè w wi. Paske gen moun, gen moun ki ka fè w, gen moun ki ka fè w bagay mal. Moun nan gen dwa fè w yon bagay mal, epi piske w tande levanjil ap di w non, ou konprann, ap di w non pou pa fè l mal. Epi, epoutan, ou pral kote moun nan, kòmsi kounye a la ou ta vle, kòmsi ou ta vle fè yon byen pou moun nan, men anndan kè w menm ap repwoche w, l ap di w non, moun sa a, ou sonje sa l te fè w. Lè w tande l di w, lè w tande l di w pa gen dwa mande, se avèk tout kè w, avèk yon sensète de kè wi, avèk yon konsyans pwòp ou dwe fè l la wi. E depi w wè l gen malis ladan l, li pa ladan l non, sa k fè mwen di mond pwotestantik la pa ka lapriyè. Poutèt kisa? Paske priyè yo se son de priyè vanjans ke yo ye, yo pa gen pwofi ladan yo. Lè w anba pèsekisyon, sètadi yon moun k ap pèsekite w, Bib la mande pou fè kisa? Lè moun nan fè w mal, se pou fè kisa? Se pou fè l byen. Men kòman yon moun pral fè vini? Ou konnen menm se li menm ki tiye pitit ou, ou konn se li menm menm ki tiye madanm ou, e li tire, e li tiye mari w, kounye a pou l mande pou fè moun sa a byen. Pou moun sa a ret zanmi w. Wi, pou fè moun sa a byen. Fè moun sa a byen. Konprann? Fè l byen. Sètadi pa fè l mal. Ou ka pa gen panse pou fè l mal, men moun sa pa ka.